fèt, sa k ap fèt? Videyo sa se pou tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, k ap fè biznis, ki poko konnen kòman e kijan pou y anrejistre biznis ou. Mwen vin di w ke Graphen Apartment gen solisyon an. Wi, Graphen Apartment se yon ajans ki la pou l an chaje l depi legalizasyon non an jiska finalizasyon an ki se ba w on dokiman legal kote ke li ekri stati yo, li ba w RNC, li ba w, m pa t dwe di sa, li fè w kado 50 kat de prezantasyon ki rantre nan pakè legalizasyon yo. Wi, nou fè tout bagay pou ou nan Cámara de Comercio ki se M ap gentan di w li. Rantre an kontak ansanm avè m nan nimewo sa k ap pase anba oubyen ekri m sou email mwen. Nou gen solisyon an e n ap anrejistre biznis ou an pou yon ti kal kòb paske nou konn doulè fè biznis. Nou se antreprenè e. Rele kounya oubyen ekri nou nan nimewo 1 k ap pase anba. Nou se konpatriyòt, nou konnen kòman fè biznis pa fasil. Poutèt sa, nou pran desizyon pou nou ede w, pou nou mache men nan men ansanm avè w. N ap tann ou. Grafen ap tann ou pou l sèvi w.